isit. Ti Kana! Sa p ap ka pase konsa! Sa p ap ka pase konsa! Eh, fò m konn sa k pase nan lakou isit. Eh, eh, oh. Bondye beni w, Chantal. Bondye beni w, madanm. Kijan w ye? M anfòm, gras a Dye. Kijan w pase moman yo? Tout bagay anfòm. Ou anfòm? M anfòm, e ou menm? Mwen anfòm avèk Jezi. Èske w pa ta renmen pou m ofri w Jezi sa ke m ap di m anfòm avè l la? Bon, m pa t ap gen pwoblèm pou m resevwa l non kounya. Ah, ou anvi resevwa l, paske Jezi sa m vle vin pale w jodi an la, li se yon dlo ki bay lavi. Dlo sa, lè w fin bwè dlo sa, ou p ap janm swaf ankò. Ou p ap janm swaf ankò. E si w aksepte pou pran Kris, mwen byen kontan pou m envite w nan legliz mwen pou w ka al vizite. Aprè sa, n ap fè priye pou ou, epi w ap resevwa Kris la. Men kote legliz sa ye, petèt m pa gen twòp tan nan zòn isit lan, se just kèk semèn m gen, e di m poko konn pyès kote legliz, kote l sitiye. Ok, w ap ban m telefòn ou, m ap mete nimewo m sou li, epi m ap rele w. Ah, ebyen, ok, ba. Dakò. W ap rele m, w ap. Ou ka mete nimewo a. Dakò, cheri. Ebyen, ok. M te kontan rekonèt. Sè Serum. Sè Serum. M te kontan rekonèt ou, rankontre ou. E m swete se pa yon dènye fwa nou rankontre. N ap toujou wè nan Jezi. Mèsi. Non pa m se Mat. Dakò, cheri. Ok. Dakò. Bòn jounen. Rete avèk Jezi. Ok, mèsi. Dakò, cheri. Ou bwè twòp menn, ou bwè twòp menn. Yo. Depi maten w ap pede bwè menn. Yo pa konprann mwen menn, ou pa nan plas mwen menn, ou pa nan plas mwen menn, e vye man sa kite m tanpri. Mwen se domine m menn, li domine m papa, li domine m menn. Koute m baz, fanm p ap fini sou latè zanmi. Yo, m konnen fanm p ap fini menn, men manzè rive nan yon limit kòman li domine m menn. Yo, non menn, yo, yo menn, yo, m anvi tiye tèt mwen menn, m anvi tiye tèt mwen papa. M ap touye tèt mwen papa, m ap touye tèt mwen papa. M ap tiye tèt mwen papa. Yo, yo, pa yon lòt fanm ki ka Yo, m ap tiye tèt mwen papa. E pa zanmi m ou ye menn. E pa zanmi m ou ye. Menn, pou jan m damou manzè menn. Pou jan m damou manzè menn, nan ti kè moun wi l ap di, l ap twonpe moun menn yo. Li te ka twonpe m yon lòt moun. Men sa m gen ti kè, oh, papa, m ap tiye tèt mwen menn, m ap tiye tèt mwen menn. Koute m, koute m, koute m. Pale m, pale m de manzè, pale m de manzè. Avan w touye tèt ou, pale m de manzè menn. M di w manzè menn, manman m konn ban m kòb m al lekòl menn. Kite kòb la menn pou m okipe manzè, pou m ba l manje, m achte rad met sou li menn. Pou manzè menn, si jounen jodi a manzè konsa e gras a mwen menn. Pou jounen jodi a menn, pou manzè ap bay, m ap tiye tèt mwen papa, m pa gen lòt solisyon ke tiye tèt mwen papa. Zanmi, wè fanm? Yo, menn, yo. Fanm pa mande tout bagay sa yo. Fanm pa mande pou fè tout bagay sa yo pou yo, zanmi. Woy. Yo, nan plas mwen pou ta ye, papa. Nan plas mwen pou ta ye, papa. Nan plas mwen pou ta ye, menn. Yo, yo di nèg pa konn damou, men se si pa renmen fanm nou p ap kriye. Yo, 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 yo. Tande sa m ap di w. Èske w rekonèt patnè a? Èske w rekonèt patnè a? M pa konn patnè a non, papa. M pa konnen non, papa. Ou pa konn M pa konn misye non, papa. M pa konn misye non. Ou pa konn misye, ou pa konn anyen de misye? Non, men m tande mi gen yon bagay konsa, yon sèten de ti gè, yon konsa, men yo. M konn misye, monchè. M konn misye. Misye, papa. Yo, vini al mennen kont misye. Yo, si w mennen kont misye, gras ap fè m, papa. Yo, si w mennen kont misye, gras ap fè m, papa. Yo, talè, men si w mennen. Yo, yo, yo. Pa di mwen bay yo 3 men. Pa di mwen bay yo 3 men. Yo, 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 men. Yo, si w monte m kont misye, m gon bagay w ap fè mwen, men. Premye sa m ap fè, m ap jwe ap fè pale, men. Yo, yo, men. Yo. Misye pa ka pran madanm mwen, men. Misye pran madanm mwen, men. Yo. Madanm mwen. Kounye a e pa tann dat sè Serum mete m kanpe nan yon solèy cho ap tann li, men kounye a, men kounye a li, li, li. Yes. M pa konn lè nan mont. Mont sa m pral jete l aske l nan men m li pa itil mwen anyen. Men kounye a l gentan li pa nenpòt katrè la kounye a. Kounya m ap tann sè Sewòm, men li mete m kanpe la nan solèy, m ap tann li, men l poko vini. E yo menm sa k ap fè pale, k ap fè moun pale levanjil mal la, yo pa respekte lè. Men l di m tann li la, men m gen nenpòt 2 zèdtan m ap tann li la, m poko wè l. Yo pa respekte lè menm. Li ban m randevou yon kote, men kounya. Sa kote l ap sòti la? Epi papa. Bon dat tenten men. Yon pase kot gen yon menm, m pa janm wè nèg yo nan baz la menm. Yo kraze baz. Son bagay la konsa m pa al tou menm. A misye gen atis li. Amen. Tant dat m ap tann ou la, m panse w pa t ap vin ankò wi. Ti reta pa gen pwoblèm. Men solèy la la, l ap nan figi m la, m pa kwè n ap ka kanpe la non. Ann al yon lòt kote ki gen frechè ki pa la. Monchè, men sa m bezwen fè, sè Sewòm. Sa vle di la, si w ap byen gade, w ap wè pifò ti jèn nan zòn nan la, se malfektè. Sa k nan vòlò, sa k nan pitit fi moun, sa k nan pitit gason moun. Tout bouk la nèt, tout fin pouri. Sa vle di la pa gen bon moun nan zòn nan nèt ankò. Pa gen Sentespri menm. Kounye a la, men sa m vle fè. Kounye a m te vle kòmsi, m te manke yon moun kòmsi k pou ede m simaye levanjil la. So, m bezwen, m pral fè yon team. Sa vle di la, m bezwen n ap fè yon team kòmsi n ap met tout moun ki levanjil yo ladan l. Kounye a la, m te bezwen yon moun ki pou ede m simaye levanjil la nan tout zòn nan nèt. Sa vle di, kounye a la, m kwaze avè w, m wè w gen lafwa tou. Sa vle di, m bezwen yon moun ki gen lafwa menm jan avè m. Pou ede m simaye levanjil la, pou n preche ougan yo, bòkò, gon bòkò k rele Elifèt, m ap voye w al preche l, mwen m pral preche yon lòt moun. Enben, ok, konn sa n ap fè? Bòkò Elifèt la pral preche l pou San sekou Bondye nou an, nou p ap fè anyen. N ap planifye yon jèn avan. N ap fè yon jèn avan paske ou konnen videyo a danje vre. Apre sa, gon pakèt lòt nèg anba yo toujou ap fimen, sa k ap bay, fò nou preche yo. Bondye ap kanpe la. Bondye ap kanpe la, ou menm bòkò Elifèt sou kont ou. N ap derasinen yo. Bòkò Elifèt sou kont ou pou kont ou. Kounye a, bòkò Elifèt la, sa emisyon pa w li ye. M pa pè sa. Ben men nou konnen fò n jere sa ye menn, game nan e pou nou li ye, nou k jere l men. E nou pou ba li toujou men. Se klè menn men ti gè an nou pare ak 4 moun li dwe l sòti. Nèg ki renmen achte kredi. Nèg ki renmen achte kredi frè. Pa bezwen di m monchè. Menm si sa menm se pa kap mawon menn. Se pa kap mawon. Oh bon nèg la achte kredi li pap travay kòman li pral peye? E nou menm e kolòn nèg la nou ye menn. Li pral vle pou yo jere l? Nou e kolòn nèg la nou ye nou ka fè yon bagay pou nèg la menn. Wap peye pou li? Map peye pou li oubyen map peye pou li? Yo, si w konn jan madanm mwen travay di pou l ban mwen ti kòb kounya la ou pral di m konsa pou m peye pou jèn gason parèy mwen. Oh nèg la e kolòn ou ye menn menm jan tou ou te ka ladann tou menn. M konprann. Bon nèg ou pa ka pa gen matirite nan sans sa wap mande. Avèk sekou Letènèl m pa pè sa. Ebyen sè Sewòm bòkò li fèt sou kont wi janm diw la. Apre sa lòt gen misyon nou pral fè nou pral a nou 2. Kounya la m bezwen yon lòt pastè ankò pou kanpe avè nou kounya nou pral fè 3. Nap priye pou chanje zòn nan. Nap desitire ni vòlò wi nou pa nan fo pastè a. Bay fo pastè a son bon pastè nou vle. Ou konprann mwen? Kounya la nou apati kounya la nou pa bezwen nap fon kòman yo di bagay nap fè pase kòman yo di bagay sa nap fon ti eseye avan pou mwen kòman sa ap pase. Kounya la nou ap glise desann anba nou pral kòmanse fè sa. Kounya la ou konnen w plis gen plis kòman ou plis tan nan domèn nan pase mwen. Enben pandan ou bò kote m nan Bondye ap double fòs ou. Lap double l. O non de Jezi amèn. Kounya la nou pral desann anba pou nou al bay levanjil la. Kounya la Lik 1 vèsè 14 pou m kòmanse li. Ou gen lajan? M gen kòb pitit. Ou konnen nou pa ka mache san lajan. Ou pa mache san li enpòtan vre. Ou konnen fò nou bay levanjil la ni nan lajan, ni nan pawòl, tout bagay nèt. Mete l nan pòch ou tande. Si m bezwen yon bagay nan. Bandi zonbi, bandi ti galon. Fò m konn kiyès ki vin fè derespektan sa nan lakou isit. Yo pa konn moun isit, yo pa konnen m. Dènye bon ap mawon m. Kòman m ap mawon l? Kòman w ap mawon m lan? Sa vle di depi lè 14 fevriye fin pase, m fin ba w chokola, m pa janm wè w ankò. Depi an janvye ou kòmanse rele m papi, 14 fevriye rive m fin ba w chokola, pou jis kounya, e kounya m resi ap wè w. W ap mawon. Bon, pa chache wè m. Mwen k pou chache wè w? Wi, ou pou chache wè m. Sèl mwen k ka chache wè w, mwen k bezwen w. Wi. Ou pa bezwen mwen menm. Non, lajan m bezwen. A vle di e pwoblèm lajan w toujou gen, ou pa janm gen lòt pwoblèm. E lajan sèlman w vle. Paske li m bezwen ki fè m vin dèyè l. Mwen menm ou pa bezwen mwen. Pa gon lè m kwaze avè w Jenny pou w pa mande m lajan non. Si m pa t bezwen w, kòman m ta fè vin dèyè lajan nan men w? A vle di lè w bezwen lajan nan men m se sèl lè sa ou vin kote m. Lajan menm vin lan, menm vin lan, menm yon ti bo ta fè m mwen m ta kontan. Ou pa gen enfeksyon menm. Menm yon ti bo ta fè m mwen m ta kontan. W annik vin la e lajan w mande m. Ou pa wè m la, ou pa kontan? M kontan ak di m kontan. Kontan vre. Paske m gen lontan m pa wè w. Kòmsi mwen ap vin pi bèl de jou an jou. Mwen ap vin pi bèl. Lajan yo ka fè m bèl. Lajan, kote w jwenn a lajan sa? Lajan konn ban m yo. Sa w konn ban m yo. Ah, sa m ap di, m t ap panse w gen lòt nèg sou mwen la. M t ap fache, m t ap fout yon sèl ti bo sou tèt bouch. Ti bo anvi ban mwen lajan m bezwen. Lajan w vle, m pa gen lajan. A depi avè yo pa janm bay ofrann non. Moun yo pa bay ofrann non. Ou kwè se moun yo bay ofrann, yo pa bay ofrann ankò. Epi m pa gen anpil, kòman anpil fidèl. E sè sewòm la, w ap wè kòman di sa, e preche n ap mache preche mwen menm avèk sè sewòm, e preche n ap mache preche sèlman. Apre sa, ti legliz la m fè anba, moun yo pa bay ofrann ankò. Si m fouye w la, m p ap jwenn lajan sou ou? Hein? E pa hein. Si w fouye m, si w p ap jwenn lajan. Bon, m di w m pa gen lajan, kisa w vle m di w ankò? Oh oh. M di w m pa gen lajan. Ou konnen m konn bay manti deja, m di w m pa gen lajan. Kounye a w ap di m, w ap di m bagay pa w. Gade m nan je si w pa gen lajan. M pa gen kòb. M pa gen lajan. Pa gade m, m pa gen lajan. Bon, si m jwenn kòb sou ou, sa pou m fè w? Hein? Sa w. De. M pa gen kòb. Vire, vire, pou m gade si pa gen lajan sou ou. Kote m, kote m vin la? Sa sa ye? Sa sa ye? Sa sa ye? Kisa w li yo, pa e lajan li ye? Sa sa k lajan an? Epi tou sa e kòb sè sewòm ban mwen pou m te ka achte yon bib, m pa gen bib wi. Podyab malerèz la, l p ap leve lou, l p ap leve lejè. L ban m 1000 goud la pou m ka achte yon bib pou m al, pou nou gon misyon n pral fè nan zòn nan poutèt tout ti jèn nan zòn nan nèt fin malfektè. Kounya la n gon misyon, l di m al achte yon bib, m pa gen bib, sè sewòm ban m 1000 goud la pou m ka achte yon bib. Kounya la w vin ou pran l, kounya w ap mande m sa l ye. Kisa w wè l ye? A ki kondisyon l ba w kòb sa menm? Pou m ka achte yon bib, men m ta pral achte bib mwen, kòl mwen ladan l wi. Menm kòl m pa gen, epi tou m pral fè misyon pou fè manje kite m mwen lè m al nan misyon, lè m sot nan misyon pou m ka manje. Fè manje kite m. Depi kilè w te konn pase lakay mwen pou manje konsa? M pa konnen, kounye a m pral nan misyon. Kounye a w ap degaje w fè manje mwen kite. Kòb sa p ap ka fè manje non. Sa e pa lajan m ta pral achte bib, e yo konn sa w pral fè avè l. M pa gen kòb ankò. E ou p ap ka jwenn pou m fè manje pou ou. Enben, ma gentan ba ou. Ba, m p ap fè lou, m p ap fè lejè. E ou k ap konn sa w ap fè avèk rès kòb la. Ou gentan p ap fè lou, p ap fè lejè. Sè m pa menm genyen menm. Li di m men 1000 goud la. Li di m men 1000 goud la. 1000 peso, 1000 peso. Li di men 1000 goud la, achte yon bib, achte yon kòl ladann pou n ka al fè misyon. Ou vin ou pran l nan men m. Ou vin ou pran l nan men m. M pa gen pwoblèm avè w. M pa gen pwoblèm avè w. Menm depi menm vin la, menm yon ti bo l ta fè m mwen. Li pa fè m. Menm yon ti bo l pa ta, li pa fè m mwen. Ou ta vle m fè ti bo pou ou? T ap fè m byen. Depi w met sou kòb la, m ap fè ti bo. M pa gen kòb ankò. Ou pa ka jwenn. M pa gen pwoblèm avè w. Antouka, m di w, m pa nan tout literati sa yo, demen si m bezwen al fè rezo, gon kou pote kòb pou mwen pou m fè zong. Yo di w m ap vòlò. Ou konnen, m di w ap vòlò. Gad lajè bouda l. Li gen avanse m nan vòlò. Li gen avanse m nan vòlò. Epi l vin la menm yon ti bo l ta fè pou mwen. Ah, lanmou, lanmou, lanmou è vyolan vre. Lanmou l gen pou mwen k fè l sa wi. Li pa ka kontwole lanmou an. E konsa l aji. Renmen l renmen m. Renmen l renmen m wi podyab. Renmen l renmen m. Konsa l renmen nan mwen la menm. Renmen l renmen m wi. M pa kont li non. Antouka m pa ka ret kanpe la non. Jenny, tout ti kòb m gen, kounya sa m pral di sè sewòm la. Sèl kòb lan l ban mwen, l di m achte bib, kounya sa m pral di l la. Men lòt lougawou an vini, l pran kòb la nan men m. Tout ti kòb m gen, l fin pran yo nèt. Li fin pran yo nèt. Menm yon ti bo l pa p ban mwen. Non, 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 poukisa mwen menm avè l? Pandan w ap pale de baz la, m pral fè w baze, men pase m Madanm mwen wè l vin kote m la pote yon ti kòb mwen, m te di sa. Ah, ok men, men jou a m di w lan men. Konsa bagay la ye, nou pa ka kraze baz la, nou fò n jere sa mesye. Baz la p ap kraze, baz la e nan men nou li ye. Ah, ok men, ebyen mwen, m vole papa. Ya. Ban m tann madanm mwen. Bèl anpil, li kote w sot la? Sa yon zanmi mwen cheri a. A yon zanmi? Ki zanmi? Fi oubyen gason? Fi. Mwen panse anpil anvan di fi an. Kot sa w ta pote mwen an? An la wi. Ou pa di m sa ou bèt sa. Ou sa gon cho konsa. Ban m pran l pou, ban m pran l pou. Li pa anpil non. Konbyen li ye? Men sa li. Mèsi kanmenm. Ok. Bizou. Repentez-vous, repentez-vous.